Baby, sa k pase? Mwen pa janm wè w ri avè m. Ah? Ou toujou ap anvi m. Epi tou kòb kay la, kòb kay la, e li menm chèche la. M pa janm fè sa. Ou chèche kòb la, ou pa janm ban mwen. Ou konnen lè kay la rive fò m peye kay la. Baby, e pa konnen m pa konnen. M travay la pa n ti pwoblèm, jiska prezan m poko janm voye non kòb la. Men sa e kouzen m k ap vini la. Mwen pale ansanm avè l pou l pa fache. Paske si lè m ap pale avè l, m pa deja di sa l ap fache. M ap Se vre, men fò w pridan ansanm avè l. Bon, sa w vin fè la? E pa lakay la m kite w. Sa w vin fè la? A yon kouzen m t ap pale. A yon kouzen w t ap pale. Kiyès kouzen w t ap sòti? Ou te di m t ap sòti? A yon kouzen w t ap pale, ou te di m t ap sòti? Ah, vle di m kite w lakay la pou m jwenn ou la, ou ki lòt bò ou menm gason. A yon kouzen w t ap pale. Kouzen m li ye, sa. Kouzen, kouzen, epi wè m ap vini ou gentan vin jwenn mwen. Epi, se pa t kouzen m t ap vin chèche w? Ann ale. Vin chèche m pou fè kisa? Ann ale pou wè. Vin chèche m pou fè kisa? M kite w lakay la pou jwenn ou nan yon jenn gason. Hein? Se m di w e kouzen m li ye. Kouzen w. Kouzen w. Bon, kote m pral ansanm avè w, w ap di m ann ale. Kote m pral ansanm avè w? Ou pa la. Kouzen. Gen la kouzen. Gen menm kouzen. Kouzen. Sa ye menm. Kouzen. Kon nèg poze yo kouzen. Ap moulen moun menn. Moulen moun, ou konnen e sa nèg fè. Ou konnen m tèlman ap byen pase kouzen mwen gon jan l jere m menn. Oh, gwo koze, gwo koze. Afè pan kabann nèt k ap regle wi menn. Gwo koze kouzen, gwo koze. Yo, pandan w ap pale a menn, kouzen ou menm. Kouzen ou gon jan l ap jere m la kouzin. Bat chat k ap regle, bay bat chat. Yo, gwo bagay nèt wi. Kouzen gon jan lè l ban m yon bat chat menn, yon bon bat chat menn. Sa kouzin panse l te ye menn? Oh, a pou ale non manman pèlen. A bon m poko fin di es bagay yo. Baba.